Kòman nou ye, kòman nou ye? M gen yon kesyon rapid pou nou la. M te bezwen konnen, èske gen yon moun la ki fè psychologie de l'Haïtien, ki konprann Ayisyen an nan tout entegralite li, ki te kapab ban mwen yon repons ansanm avèk kesyon sa a. Se ke Ayisyen an otomatikman, li konnen ke ou gen yon biznis, epi li rann li kont ou se yon Ayisyen nwa parèy li, k ap antreprann yon biznis, ou fèk kòmanse avèk yon biznis, e sitou si moun sa a li konn pale ansanm avèk ou, oubyen si moun sa a li gen yon amitye ansanm avèk ou, ann di l konsa, li di bon, li pral, entre guillemets, ede. Li pral ede, li pral sipòte biznis ou an. Pa vre? Donk la, jiske la, tout bagay prale trè byen. Se yon bòn inisyativ pou Ayisyen kore Ayisyen parèy yo. Men, ann gade pou n wè kòman, lè yo di y ap ede w la, kòman yo ede w. Ann di, pa egzanp, ou genyen, ann di valiz sa ki nan do m nan. Se valiz m ap vann, oke? An nou di valiz la, li vann 100 goud. Li vann 100 goud ayisyen. M ap vann li a 100 goud ayisyen. Zanmi ayisyen an ki rekonèt ou an, ki swa konn pale avè w oubyen ki gen nimewo telefòn ou, li di l pral sipòte w. Oke, jiske la sa va. Men, lè li vini, l mande w konbyen kòb ou vann valiz sa. Ou di l valiz la 100 goud. Li di, ah non, valiz sa twò chè, fòk ou ban mwen l pou 80 goud. Fò w ban mwen l pou 80 goud, sinon m p ap fè biznis ansanm avèk ou. Ou di non, ou p ap kapab ba li l pou 80 goud la, se pou 100 goud w ap kapab vann li. Li pa achte l nan men w non. Li pa achte l nan men w paske pou yon rezon ou pou lòt li pa ale. Men, pwoblèm nan vini se ke li ale, l ale kote yon moun, swa yon lòt Ayisyen men ki pa zanmi l, ki gen yon tit, ki gen yon biznis, yon gran biznis, yon gwo antrepriz, kote l pa rekonèt ankenn moun, li antre la oubyen li ale, pa egzanp, si li konnen gen yon lòt nasyon ki ap vann menm valiz la tou, menm mak la, menm tout bagay, oke, li ale, li achte menm valiz sa a ou t ap vann li an pou 100 goud la, li te vle w ba li l pou 80 goud, tandiske l al yon lòt kote, nan yon lòt magazen, yon kote l pa konn ankenn moun la, li rale 200 goud, li achte menm valiz la. Tandiske pou ou menm, li te vle fòk ou menm ou ba li l a 100 goud. Ede m eseye konprann mòd èd sa a ke Ayisyen, ke nou menm n ap pale, fòk nou ede Ayisyen, fòk ede Ayisyen, ede Ayisyen. Men gen anpil nan nou. Mwen bat bravo, an nou di se pa tout Ayisyen ki konsa, men genyen yon kantite Ayisyen ke mwen fè rankont ansanm avèk yo ki konsa. Otomatikman moun nan rekonèt ou, oubyen otomatikman moun nan wè se Ayisyen ou ye. Menm si bagay ou a w ap vann menm bagay ansanm avèk li. Men otomatikman l kapab gen yon ti lapawòl avè w, l gen yon konvèzasyon ansanm avèk ou, li vle fòk ou ba li pa w la gratis, tandiske li prale l ap peye doub fwa lavalè kòb ou te mande l la, yon lòt kote, kote l pa rekonèt moun yo ni an pent ni an penti. Ede m konprann sa silvouplè.